nèg la, m fout li yon fèzè pou m ka jwenn bouk chen an, men. Bouk la vini, men m poko ka al dèyè l. M dwe yon nèg 25 goud, m pa ka al mande l pou m konnen èske m ap jwenn chen an jodi a. E fò m ta jwenn bouk chen an pou m ka santi m milyonè ane sa la, men 2022 pral antre. E malgre sa tou, Tonton Nwèl di m li p ap vini, fò m konn sa k pase. Ey, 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 ti jèn, sa k gen la, sa k gen la? Anfòm baz la. Sa k ap fèt? Anfòm baz la. Nan zòn nan rete menm? Nan zòn nan rete la, la. Ah, ok, m konn wè w wi. Ok, ok. Sa vle di m konn wè w menm. Ye menm, avredi, m se jèn gason men m apresye w, m felisite w. E pami nèg k ap viv nan bouk la la menm, m se youn nan nèg ki plis apresye. Poukisa? M renmen jèn ki renmen travay menm. Yo, chak maten w leve, w al travay yo. M renmen sa, m renmen sa. Men men, gon pwoblèm ki poze la menm. Sa vle di, lapèn on gason se pou tout gason. W ap konnen menm, chak tou deplase menm. Madanm ou gen ti blòdè k ap vin ba l sèvis anndan kay la. Madanm mwen? Wi, sa ban m pwoblèm anpil menm. Ah, monchè. Ah, si se on 25 goud ou bezwen menm, pito te mande m li menm. Pase w ap di pale m de madanm, yo. M pa gen madanm nan kay non, baz la. Oh, shit! Menaj m pa gen non, frè. Ah, monchè. M ap vini, baz. Fèzè m.